Bonswa tout moun, se ok lè nap gade video an la. Video ke mwen pote pou nou jodi an, tit lan se pi move bagay mwen pa renmen moun fèm. Map di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an e mèsi avèk tout moun ki te voye moun abòne avèk chanèl mwen an. Si w poko fè sa, map di w abòne avèk chanèl mwen an, ou pap regrèt. Pi move bagay ke mwen pa renmen moun fèm, se te yon lè mwen ap sot lekòl avèk yon zanmi m, yon zanmi m, m pa konn kijan ke mwen ta di sa ankò, yon zanmi m. Epi, li rankontre yon ti patnè ki lekòl nan yon lòt lekòl. Li pa menm lekòl avè m. Kounye a la, lè l rankontre avèk ti gason an, ti dam kòmanse pale avèk ti gason, kòmanse dyaloge. Pa mande m kon, depi se ti gason avèk ti fi kòmanse dyaloge. Koze mete pye, bagay gate. Kounye a, ti fi bliye si m nan wout la avè l. Li pran ti gason an mache devan kite m pou kò m. E mwen menm ki son lòt. Janbe lari a. Kounye a lè m janbe lari, e lè ti gason rive pou l fè wout li pou l al lakay li, ti fi ap chèche m. Lè l gade bò lari an li wè m. Epi li rele m. M reponn. Lè m reponn. Mwen di wi. Epi li di, poukisa w janbe lari a? M twouve sa biza. Ou t ap mache avè m? M te nan wout la? Pa ka konprann. Ou pa t ap mache avè m epi ou sonje m la. Si w t ap mache avè m, m kwè se bò kote w m t ap ye. M pa kwè, m pa kwè se avèk ti gason an djò ou t ap mache devan epi w kite m dèyè. Epi mwen di, apre de jodi, mwen p ap mache avè w ankò. M p ap janm fè sa ankò. Pran wout la pou m ale lakay mwen avè w. So, non, m p ap fè l pou ou ankò, m p ap fè l. Paske, si se vle ou pa vle m mache avè w, m ka rann ou sèvis sa. Ok? Epi, li kòmanse pale. L ap di w non, se jis yon moun, gen lontan l pa t wè l, dja li wè l, epi yo kòmanse pale. Menm si sa, menm si sa, se yon moun ou pa t wè lontan, dja m te nan wout la tou, se pa nòmal pou w pran moun lan ou mache avè l pou w kite m pou kò m. Se pa nòmal. Se pi move bagay ke mwen pa renmen moun fè m, pi move bagay ke mwen pa renmen moun fè m ditou, ditou. Pou m ap mache avè w nan yon wout, epi ou kite m, ou al pale avèk yon moun, w ap mache avè l. Non, ou pa fè m li, m pa renmen l. Epi, nan demen, nou vin lekòl, pa mache avèk tifi. Epi, l ap pale avèk lòt zanmi l. Oh, m pa mache avè l ankò. M sou stil. M sou stil menm. Paske ou menm, ou te sou stil. Se nòmal mwen menm pou m sou stil. Ou pran moun ou, w ap mache avè l, ou kite m pou kò m epi ou te vle m mache avè w tou. Si w te vle m mache avè w, m konnen se bò kote w m t ap ye. Se pa dèyè m t ap ye. Bon, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi a, ke pi move bagay ke mwen pa renmen moun fè m ditou, ditou, ditou. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi ankò. Si nou te renmen ti videyo sa, a like, kòmante, pataje. Branche pou yon lòt ti videyo. Bye!.